Bonjou oubyen bonswa tout zanmi avèk fanmi. Tande, pale klè. Jodi a se jiyè 7 2025, sa fè 4 ane depi yon bann Ayisyen te mete tèt ansanm avèk yon bann etranje pou yo te ka kraze zo Prezidan Jovenel Moïse e yo te fè siksè nan touye Jovenel. Si nou ap tande klè, Prezidan Jovenel Moïse te gen konviksyon pou li menm avèk yon ekip solid te kreye enfrastrikti, kreye anpil travay nan sans sa a, desantralize Pòtoprens, lakay mwen, e bay pèp ayisyen an anpil sèvis ki nesesè. Jovenel Moïse vizite depatman Nò ak Nòdès peyi a, nan lide pou akselere travay k ap fèt nan Gran Nò peyi a e pou kontinye pale ak popilasyon sa a ta dwe rive jouk katye Moren. Baraj Latànri dwe gen ladan l tou 20 pi pou plase pye ki pral kenbe ba pou ponpe 4000 galon dlo chak minit yo chak. Li pase lòd pou 2 traktè ki gen kapasite pou ponpe 4000 galon dlo chak minit yo chak alimante kanal la annatandan travay yo fini te pou pèp la. Aprè Latànri, Ekselans Jovenel Moïse vizite tou travay konstriksyon baraj Maryon k ap vanse san rete. Konstriksyon baraj Maryon nan depatman Nòdès peyi a montre tout bon vre detèminasyon chèf leta a, Ekselans Jovenel Moïse, pou l ede konstwi yon lòt peyi, manje elatriye. Si ou vle bon jan devlopman, wout avèk elektrisite se 2 eleman ki pa kapab absan. Men pou sa rive tabli tout bon, fòk gen yon Leta fò, ki pare pou pran bon jan desizyon, k ap deranje kèk moun, men k ap nan benefis majorite a. Prezidan Jovenel te gen kran, men elas! M pa ka kanpe pou 20, 30 nèg deside yo di se yo ki pou dirije yon peyi ke nou te banm dirije. Se nou ki te banm dirije nou. Mwen p ap fè yon diskou long, men mwen vle swete tout moun ki serye bò kote Prezidan Jovenel kondoleyans pou defisi sa a pèp ayisyen an fè san li pa rann li kont. Mwen salye tout jij yo paske gen nan yo mwen renmen. Si yon moun pa te tande klè epi moun nan tonbe pale fransè, jij yo di, aprè ou fin pale tenten, petèt ou pa t tande, ban mwen repete kesyon an pou ou. Pale klè aprè ou fini tande klè. 2 veut attirer l'attention des honorables avocats qui sont ici, que les magistrats ont le droit de poser toutes sortes de questions à l'inculpé appelant le sieur Claude Joseph. Et vous n'avez aucun droit, vous n'avez aucun droit, en tant qu'avocat, d'intervenir pour quelque motif que ce soit lorsque la cour ou encore l'un des magistrats de la cour pose des questions à l'inculpé appelant Claude Joseph et à n'importe quel autre inculpé appelant qui sont ici par devant la cour pour faire valoir ses droits en tant qu'inculpé appelant. Et c'est à bon droit que le sieur Claude Joseph intervient donc pour faire valoir ses droits en tant qu'inculpé appelant et vous devez garder le silence. Sinon, la cour sera bien obligée de vous demander de laisser la salle. Kòm kesyon nan pa reponn, se pa reponn, se yon lòt sijè. Èske tout règ yo fè fè fas kare ak Joseph Toussaint Martelly pou nou ka eklèsi ke se sipò Jij, mwen renmen nou. Jiskaprezan, nou wè se yon ti jwèt antre rat avèk chat mesye dam yo ap jwe konsènan volonte pou yo di laverite. Youn bezwen lòt. Bagay ti zanmi. Gen moun mwen renmen ki site non dwat ki pa nan yo te di tripotay. Mwen renmen kèlke avoka ki poze bèl kesyon tou, malgre avèk anpil rizèz ki pa vle reponn klè. Lè mesye dam yo ap pale, pèp ayisyen, Mwen mande nou gade klè epi swiv sa mesye yo di. Gen de fwa, yo pwente dwèt klè san yo pa site non klè. Ki vle di menm si yon moun pa koupab, moun sa a pa ka di li pa t konnen. An nou gade ti videyo sa a ki trè enteresan, yon chat ki trè rizèz e ki sanble avèk ka asasinay prezidan Jovenel Moïse la. Chen yo ap pran plezi yo, y ap gade televizyon. Aprè televizyon an fin tonbe, kilès ou wè la, e pa mesye Lecha? Youn nan temwen rizèz yo vole l soti nan fenèt lan epi l fèmen fenèt la. Li konnen byen poukisa l fèmen fenèt la e menm zanmi l li ki t andedan. Ebyen moun mwen yo, kilès nou wè y ap eseye blanmen? Epi gade chat la, Mimi Niawna la, vòlè an, li kache nan yon bwat l ap obsève kòman lòt la menm l ap pran blanm. Nan sans sa, mwen pral poste yon seri de videyo ki soti nan kou dapèl nan kesyon lanmò Jovenel la ke mwen santi ki fè sans. Tande e gade klè, silvouplè.